Sistèm repwodiksyon bèt yo, kounye a la nou pral wè pati nimewo 3, kote nou pral pale de jestasyon, nou pral pale de mizba e pwodiksyon lèt, epi nou pral fè yon ti pale tou de poul. Yon ti rapèl, nou te wè nan pati nimewo 2 a, kòman apre fekondasyon, nou gen ze a ke nou rele zigòt la, pa vre? Ki se lè espèmatozoyid rankontre avèk ovil, epi nou vin genyen kantite nòmal kwomozòm yo ki vin retabli. Ebyen, zigòt sa a, li pral kòmanse miltipliye. E se li menm ki premye selil sa a ki pral bay nesans, depi l kòmanse miltipliye, nou kòmanse rele l anbriyon. Donk, apre fekondasyon an fin fèt nan twonp yo, ebyen, zigòt la pral mache, li pral mache pou li desann nan kòn iteris, paske se nan kòn iteris lan ke li pral tabli nich li pou li kapab devlope. E lè l rive nan kòn iteris lan, se sa nou rele nidasyon. Fò n sonje ke mikez iteris lan te prepare pou sa pandan ovil lan t ap matire, folikil lan t ap prepare ovil lan, te gen sekresyon de estwojèn ki t al di iteris lan, prepare w paske nou pral voye ba ou yon ovil ki petèt pral fekonde. Donk, genyen yon pakèt veso sangen, mikez, selil ki miltipliye nan mikez iteris lan pou resevwa ze sa a si li fekonde. Lè anbriyon an fè nidasyon, lè l tabli, li pral kòmanse li menm ap fabrike epi sekrete òmòn. Sonje, òmòn se yon pwodui ke kò a fabrike pou li voye yon mesaj. Ebyen, òmòn sa ke anbriyon an kòmanse fabrike, li prale nan san manman an e li pral sikile nan san manman an jiskaske l rive nan ovè lan pou li jwenn avèk kò jòn nan. Sonje kò jòn nan se rès selil ki te nan folikil ki t ap prepare ovil lan. Lè ovil lan soti, ebyen rès selil sa yo, se yo menm ki akimile grès e ki te tounen koulè jòn. Se yo ki pral fòme yon espès de sikatris ke yo vin rele kò jòn. E yo menm ki sa y ap fè? Y ap pwodui yon òmòn tou pou kapab di iteris lan kontinye ebèje ti pitit sa. Ebyen, kò jòn nan li menm, li pral fè sa pandan kèlke jou. Men, si li pa resevwa yon sinyal ki pou di l nidasyon fèt, gen yon anbriyon ki la k ap devlope, ebyen, selil sa yo ki nan kò jòn nan, yo pral dejenere, yo pral mouri, epi yo pral sispann travay, yo pral sispann pwodui òmòn yo rele pwojestewòn, ki li menm ke se òmòn de la jestasyon. Donk, pou kò jòn nan kontinye travay li, fò se anbriyon an ki voye di kò jòn nan sa. E kòman anbriyon an pral fè sa? Anbriyon an pral sekrete òmòn ki prale nan san manman an, k ap rive nan kò jòn nan e ki pral di kò jòn nan kontinye travay paske mwen la e m bezwen ke w kontinye travay. E se konsa kò jòn nan pral kontinye pwodui estwojèn avèk pwojestewòn, sitou pwojestewòn ki se li menm ki se òmòn gwosès lan. Dayè, lè y ap fè tès gwosès, se tout kalite òmòn sa yo yo jwenn nan pipi moun nan ki fè ke yo ka di, a, genlè gen yon gwosès tout bon. Donk, siy gwosès, m ta di tès gwosès, se sou sa yo baze, se deteksyon òmòn sa yo nan pipi moun nan ki bezwen fè tès lan. Donk, anbriyon an kòmanse devlope, e kou l kòmanse devlope, aprè kèlke jou, nou pral rele l fetis. La a, nou kapab wè yon foto yon fetis, yon ti fetis, yon bèf, pwobableman ki te avòte oubyen yo te ouvri l jis pou yo kapab montre nou li. Nou wè fetis lan, li menm, li nan yon pòch. Pòch sa a, ebyen se menm selil ki te fekonde a, menm selil sa ki bay anbriyon ki pral miltipliye, se menm yo menm ki pral kreye pòch sa, sak sa, e ki pral vlope fetis lan. Sak sa, li pral kole sou matris lan, sou muqueuse utérus lan, e kote kontak la fèt, paske fòk gon kontak ki fèt pou ke manman an kapab alimante fetis lan, ebyen kote kontak la fèt, se li yo rele plasenta a. Donk nou genyen pòch la, sak la, epi nou gen yon lòt pati ke nou rele plasenta, ki se pati sak la ki li menm kole nan muqueuse utérus lan pou kontak la fèt avèk manman an. E sa trè enpòtan paske se gras a plasenta a ke manman an pral voye oksijèn avèk tout nitriman ke fetis lan bezwen. Nan foto sa, nou wè yon bagay ki jeneral, gade byen. Premye flech la, premye a, nimewo 1, li montre nou fetis lan. Se fetis yon bèf. Fetis sa, nou wè l byen, pa vre? Li andedan yon sak. Men sak la. Se li menm ke nou rele sak amnyotik. E fetis lan, li andedan sak sa ki pwoteje l. Se sa nou t ap di talè a. Sak sa plen likid, e likid lan, li rele likid amnyotik, sak la rele amnyòs. Se la a nou jwenn fetis lan. Donk, fetis lan li menm li pwoteje e li genyen yon pwolonjman. Pwolonjman ke n ap gade la a, se nimewo 3 a, se kòdon onbilikal, se lonbrit lan. Se la ke pral genyen kontak, paske kòdon sa a, li menm li pral kontinye, li pral pwolonje nan pwochen pati ke nou wè, nimewo 4, ki li menm se plasenta a. Nan ka bèf yo, plasenta a genyen plizyè ti mòso. Tout ti boul wouj ke nou wè nan nimewo 4 la, yo menm se pwen de kontak plasenta a. Apre sa, nou wè yon lòt sak ki yon ti jan ble. Li menm, se yon sak ke yo rele alantoyid. E ladan l gen likid alantoyidyen. Anfèt, sa l ye, se ke fetis lan li menm, kote l ye la, l ap resevwa nitriman nan men manman an. Donk, l ap sekrete dechè tou, l ap resevwa oksijèn nan men manman an, l ap sekrete gaz karbonik, fetis lan ap pipi, ebyen tout dechè sa yo, yo pral akimile nan alantoyid lan. Donk, sak nwa sa a, se sak dechè fetis lan pral akimile pandan tout gwosès lan. Alò, fò m di nou, se pa tout espès, tankou nou menm moun, nou pa gen sak alantoyid. Poukisa? Paske tout dechè fetis imen an, yo retounen nan san manman e manman li menm li tou elimine l pandan l ap pipi, pandan l ap respire, li tou elimine dechè fetis lan tou. Men, bèf la li menm, li genyen yon plasenta ki yon ti jan mwen entimman lye avèk mikez lan, dechè yo pa pase, donk li menm li oblije gen yon sak espesyal pou akimile dechè yo. Donk, sa nou t ap di sou sak yo ankò, se ke nou gen amnyos lan, ki genyen likid amnyotik, ki se ladann ke fetis lan ye. Se selil ki fòme amnyos lan ki yo menm sekrete likid sa, e likid sa, li gen yon wòl de pwoteksyon. Kote fetis lan ye nan blad sa, nan sak sa ki plen likid, li amòti tout chòk yo. Yo frape vant bèf la, yo frape, li pa pral pran kou a konsa, paske li menm li anndan yon gwo pòch ki plen dlo k ap pwoteje l. Lòt bagay la tou, fò n konnen ke fetis lan, li kòmanse tou ap fè sistèm dijestif li travay. L ap bwè nan likid sa a, e entesten fetis lan, yo kòmanse ap travay dousman. Dayè, lè ti bèt la pral fèt, ou lè timoun nan fèt, premye kolostwòm yo pral bwè pral ede yo evakye mekonyòm, ki se, m ta di, likid amnyotik ke fetis lan te bwè pandan ke l te nan vant manman l. E se li ke yo rele mekonyòm, dechè sa ki pral premye sòti. Likid sa nou ka wè l nan moman akouchman an. Premye bagay ki pral pase nan moman akouchman se ke sak sa, amnyòs lan, li pral chire, li pral pete, epi dlo a ki likid amnyotik lan, li pral soti. Se lè sa yo di ke fi a kase lèzo, e pou bèt lan, se menm bagay. Donk, n ap redi sa n te di talè a sou sak alantoyid, ki gen likid alantoyidyen, li menm se dechè, donk pipi, e ke fetis bèf lan li menm l ap akimile, men moun pa genyen sak sa a. Ann retounen plis toujou sou kesyon plasenta a. Alò, nou te di ke plasenta a, se menm premye selil lan ki kreye l, menm jan avèk sak la. Plasenta a, se li ki pral pèmèt kontak la fèt pou ke nou genyen tout nouriti, oksijèn pandan gwosès lan. Alò, pou moun avèk lòt primat yo, tankou makak, nou genyen yon plasenta ki byen defini. Sa se yon foto yon timoun tout bon. Nòmalman, lè timoun nan soti, e plasenta a ret anndan, epi timoun nan toujou mare ak plasenta avèk lonbrit lan, epi doktè a koupe lonbrit lan. Apre sa, fi a pral pouse plasenta a soti, se lè sa nou di ke li delivre. Se menm bagay pou bèt yo tou, pou bèf. Donk, la nou gen yon foto don timoun ak tout plasenta l. Bon, pwobableman yo te retire l konsa, m pa konnen, men la nou wè kòdon an pa koupe, nòmalman plasenta sa ret anndan, timoun nan soti deyò. La nou gen reprezantasyon, pa reprezantasyon, nou gen yon foto yon bèf nan tout sak amnyòs lan, nan tout, a tout likid amnyotik lan. Donk, pwobableman se yon bèt ki te avòte oubyen yon bèt ke yo te tiye nan abatwa. Donk, nou wè li nan sak li, konplè. Epi, nou kapab wè plasenta a. Sa se de plasenta ki fèt an kotiledòn, yo rele yo, paske se de bout, se yon pakèt ti plasenta ki pral mare avèk manman, se pa tankou moun, yo menm se plizyè yo ye, plizyè ti piti. Nou genyen yon lòt ka, sa se ka chyen. Nou wè la, sa se foto yon chyen ki anndan tout sak li a, epi plasenta li menm, li tankou yon senti nan tout sak la. Yo rele l plasenta zòn, placenta zonaire. E chyen an li menm, lè l ap akouche, chak ti chyen soti avèk sak li, avèk plasenta pa l. Nou konnen chyen fè plizyè pitit, donk youn apre lòt, yo chak yo soti avèk ti sak pa yo. E lè sa a, nou ka wè plasenta a genyen yon zòn ki vè tou, menm jan avèk bèf la, pwobableman se rès dechè tou ke l ap akimile. Donk plasenta a, se li menm ki pèmèt ke tout fetis yo kapab resevwa oksijèn avèk manje. Men yon reprezantasyon plasenta a, zòn kote li pral kole avèk matris lan, avèk iteris lan. Donk, sa a se lonbrit lan. Nan kòd lonbrit lan, anfèt, kisa nou genyen? Se yon vèn avèk yon artè ki ladan l. E vèn avèk artè sa yo, yo gen ramifikasyon. Donk, se artè lan li menm ki pote san fetis lan pou li vini ramifye anndan plasenta a. E yo vin an kontak trè pwòch avèk sistèm sangen manman an ki nan matris lan li menm. Yo pa melanje, yo pase youn akote lòt, men yo tèlman pase youn pre ke sibstans yo, yo soti nan manman an, y al jwenn pitit lan nan sistèm vene pitit lan. Donk, artè fetis lan rive nan plasenta a, plasenta a pase tou pre sistèm sangen manman an, artè manman an dechaje sa l pote a epi venn ki nan plasenta timoun nan, yo ranmase tout nitriman avèk oksijèn ke yo bezwen, epi yo retounen nan kòdon enbilikal la pou al jwenn fetis lan. Epi manman an li menm, sa l pran, li pran dechè ke atè yo te pote, epi li menm li pran yo nan venn pa l, epi pou yo kapab ale. Donk, plasenta a pèmèt ke oksijèn, gon echanj oksijèn ki fèt, genyen nitriman yo ki pase, epi jan nou te di talè a, plasenta a se lye kote yo fabrike òmòn tou. Donk, tout echanj sa yo fèt anndan plasenta a. Donk, plasenta a fabrike òmòn, paske pandan tout gwosès lan, pou iteris la rete menm jan an, pou l kapab kenbe fetis lan, fò ke li resevwa pwojestewòn. Nou pral eksplike talè, men sa k enpòtan, se ke kò jòn nan li menm, li fabrike pwojestewòn, plasenta a voye di kò jòn nan kontinye, men plasenta a tou li menm li pwodui yon bèl kantite pwojestewòn, e plis pitit la ap grandi, nou pral wè ke plasenta a pwodui plis pwojestewòn toujou pase kò jòn nan. Donk, gen yon fabrikasyon òmòn ki fèt nan plasenta a e ki prale jwenn san manman an pou mentni gwosès lan. Alò, pwoksimite sa ki genyen avèk pitit e manman an, li kapab tou pèmèt nan sèten espès ke genyen dè antikò ke manman an pral pase bay pitit li yon fason pou ke depi pitit la fèt, li gen yon sèten pwoteksyon. Paske nou konnen ke antikò, ou pa gen yo konsa. Pou gen antikò, fò ou te an kontak avèk mikwòb lan. Men, si pitit la fèt, ki lè l ap gentan genyen kontak ak mikwòb sa lòske li fèk fèt? Donk, yo pral manje l tou kri. Donk, pou yon nouvone pa mouri atak mikwòb, manman an oblije prete l nan antikò pa l pou lè premye tan, letan ke pitit lan li menm lè l fèk fèt, li kapab fabrike pwòp antikò pa l. Donk, gen de tip despès, gen de espès tankou moun kote plasenta yo trè entim e òmòn e antikò manman an, depi nan vant, y al jwenn fetis lan e fetis lan fèt avèk yon bon valè antikò paske yo te pran yo depi nan plasenta a pandan gwosès lan. Men gen de lòt espès, tankou pifò zannimo domestik, bèf, kochon, kabrit, kochon, yo menm plasenta pa yo, li pa osi entim avèk manman an, donk òmòn e antikò manman yo, yo pa pase nan plasenta, se nan kolostwòm ke ti bèt sa yo pral jwenn antikò yo. Moun bezwen kolostwòm tou wi, men si yon timoun ta fèt, li pa bwè kolostwòm, li gen chans sove paske li te deja jwenn antikò yo nan men manman l. Men, si yon ti kabrit fèt, li pa jwenn kolostwòm, l ap tou mouri paske li menm se nan kolostwòm li jwenn antikò yo, li pa t jwenn yo nan etap fetal la. Men sa vin gen yon dezavantaj tou, pa egzanp, pou moun, si antikò yo ka pase fasil konsa, nou gen de lòt pwodui tankou medikaman ki kapab pwodui konsa. Ki fè ke yon fi ki ansent, li dwe veye anpil bagay, ke l pa bwè alkòl, ke l pa fimen sigarèt, ke li pa pran nenpòt medikaman, paske tout kapab al jwenn fetis lan, paske kontak ant plasenta e iteris lan, li trè fò, e ki fè ke gen anpil bagay ki pase atravè plasenta a. Sa a se yon reprezantasyon de yon timoun anndan vant manman l. Nou wè ke plasenta a, li enkriste nan mikez iterin nan. An jeneral, plasenta a anlè, nou wè vajen anba. Donk timoun nan li menm li tèt anba. Epi plasenta a anlè, se la ke kontak la fèt. Donk, yon enkristasyon, e se fetis lan ki te fabrike plasenta a. Sa se yon lòt reprezantasyon plis grafik, anfen an 3D, nou wè jan plasenta timoun nan ye, se sa nou rele yon plasenta diskal. On lòt foto ankò, on ti jan reprezantasyon grafik. Epi la, on foto reyèl de on timoun avèk tout plasenta li. Plasenta diskal. La nou genyen on bèf ki fin fè pitit, li mal delivre. Poukisa nou di mal delivre? Paske ou wè plasenta ret pandye e l ap trennen atè. Nou wè ti boul wouj yo, se yo ki plasenta a, plizyè ti mòso plasenta, se konsa bèf la ye. E pwobableman ke kapab gen youn ou de ki ret, ki pa detache, epi se sa k fè ke nou di ke bèf la mal delivre, fò n al ede l retire bagay sa, sinon anpil pwoblèm. Nan lòt foto akote a, la nou gen yon ka patolojik, men m tou montre nou li, menm lè se pa yon kou patoloji. Sa se yon matris ki vire lanvè apre akouchman an. Pitit lan soti, epi matris lan tou soti tou, tankou yon chosèt ke w retire nan pye w, epi chosèt la vire lanvè. Men m montre nou li paske nou kapab wè kote matris lan e kote plasenta yo te mare. Sa nou rele plasentòm yo, ki se plizyè anplasman ki fè plasenta a. Pou yon bèf, ou kapab genyen 60 a 100, menm 120 ti boul konsa kote plasenta a mare avèk matris lan. Donk, estrikti sa a kote yo mare, nou rele yo kotiledon. Nou gen kotiledon fetis lan, kotiledon fetal, ki mare avèk kotiledon matènèl lan. E la a, nou wè nan premye foto kotiledon fetal, e nan dezyèm foto kote matris lan vire lanvè, nou wè kotiledon matènèl yo. Yon ti mo sou devlopman anbriyon pou n ka kontinye esplike kesyon sak sa yo. Anfèt, lè anbriyon fèt, lè zigòt la kòmanse ap devlope, ebyen nou pral genyen trè rapidman de diferansyasyon nan selil yo. Sa vle di plizyè kalite selil pral fèt e yo pral kòmanse diferan. Nou gen yon premye gwoup selil ki pral pèmèt nou fòme sak yo, epi nou pral genyen sa nou rele ektodèm. Ektodèm nan, se yon premye gwoup selil ki plis sou deyò lè ti boul la kòmanse ap grandi, e se yo menm ki pral bay devlopman nan fetis lan, ki pral bay po avèk sistèm nève a, sa vle di n ap pale de sèvo avèk mwal epinyè lan. Nou kapab wè an jòn, yon lòt pati ke yo rele mezodèm. Sa se de selil ki entèmedyè. Yo menm, se yo ki pral bay nesans a zo yo, a misk yo, a tout veso sangen yo, ren avèk gonad yo, sa vle di, ovè avèk testikil. E nou gen yon pati ki rantre andedan an, ke nou rele andodèm. Anfèt, yo menm, se yo ki pral bay devlopman tout pati nan kò a ki an kontak avèk anviwònman ekstèn, entèn. Lè m di ekstèn, entèn, m ap pale de tib dijestif lan. Tib dijestif lan, li anndan kò a, men anfèt li an kontak avèk anviwònman ekstèn, paske manje ki sot deyò, se la yo pral antre, se la yo pral an kontak avèk kò a. Donk, tib dijestif lan avèk sistèm respiratwa a, yo menm, se apati de andodèm yo pral devlope. De menm tou ke sèten glann ki gen kontak avèk sistèm dijestif lan entim, tankou pankreyas, tankou fwa, ebyen, tout sa yo, se andodèm ki pral bay nesans a pati sa nan kò bèt la. Jestasyon pa fèt menm jan pou tout espès, pa vre? Donk, youn nan bagay pou note, se tan de jestasyon. Pa egzanp, bèt a monti yo, n ap pale de bourik, cheval. Nou ka di ke an mwayèn, se otou de 11 mwa jestasyon sa a dire. E se de bèt ki fè, an jeneral, on grenn bebe. Bèf yo, tan mwayèn nan se apeprè 9 mwa. Sa pral depann tou de pafwa ras bèf yo. Gen de ras ki yon ti jan pi ki gen un petit peu mwens jou, lòt, se poutèt sa nou di ant 270 e 290 jou. Sa pral depann tou de èske bèf la se premye fwa l fè pitit, sa konn enfliyanse tou. Donk, gen plizyè ti faktè, men an mwayèn 9 mwa pou yon bèf. Kabrit avèk mouton, 5 mwa. Kochon, li fasil, ann kenbe 3, 3, 3, donk 3 mwa, 3 semèn, 3 jou. Chyen ak chat, anviwon 2 mwa. E chyen an se plis petèt 58 a 62, 63 jou. Chat la konn petèt 61 a 65 jou. Men, ann kenbe 2 mwa pou chyen avèk chat. Epi lapen, ann kenbe referans 1 mwa. Nou konnen, li ka varye ant 28 jiska 34 jou. Sa pral depann un petit peu de peyi, de ras, de èske se premye fwa lapen an pral fè pitit. Men, ann kenbe 1 mwa kòm referans. Donk, nou dakò, lapen, chyen avèk chat, yo fè anpil pitit. Kochon tou. Kabrit avèk mouton, se youn, de, twa pitit, pafwa kat. Men, an jeneral, an Ayiti, se ant de e twa, dizon de. Bèf la, nòmalman, se yon grenn pitit. Sa konn rive ke yo fè de pitit. E bèt a monti yo, li trè ra, se yon pitit. Bèf la gen yon bagay patikilye, si pa egzanp yon bèf ta fè yon pitit, de pitit, epi yo de sèks diferan, an jeneral femèl la pral gen pwoblèm paske mal la li menm, pandan jestasyon, yo pral pataje menm plasenta, gen anpil òmòn testostewòn de ti mal la ki pral jwenn ti femèl la, e donk ti femèl sa ka gen de pwoblèm nan fòmasyon gonad pa l paske l te jwenn twop testostewòn lè l te piti, e depi lè sa, sa te afekte, m ta di, fòmasyon pwòp ovè pa li. Men se de bagay ki ase ra. Ok? Donk, sa, se de bagay nou ka wè avèk plis detay lè nou pral swiv kou pa espès animal. Ann fè yon ti pale kounya la de mizba, sa yo rele velaj, lè bèt la pral fè pitit la. Alò, nou te di ke pandan tout jestasyon, plasenta a ansanm avèk kò jòn nan, yo te sekrete anpil pwojestewòn. Poukisa yo sekrete pwojestewòn? Ebyen, pwojestewòn pral genyen, m te ka di, twa fonksyon. Premye fonksyon, pwojestewòn nan pral mentni, m ta di, yon bon eta pou ke iteris lan, tout andomèt iteris lan toujou favorab a prezans fetis lan. Dezyèm aksyon pwojestewòn nan, se ke li pral anpeche ke lòt folikil pwodui lòt ovè pandan tout moman sa a. Sa vle di ovè lan pral resevwa yon sinyal ki pou di l kanpe, pa pwodui plis ovil paske genyen yon jestasyon. Ou si pa gen jestasyon, nou konnen ke kò jòn nan li menm, li pral sispann pwodui pwojestewòn apre kèlke jou. Donk, lè pwojestewòn kò jòn nan sispann, sa pral vle di ke pa t gen jestasyon reyisi, donk ovè lan pral rekòmanse pwodui yon lòt folikil ki pral devlope pou bay yon lòt ovil. Men toutotan ke gen pwojestewòn, ebyen, ovè lan p ap pwodui lòt folikil. Donk, li enpòtan pandan jestasyon pou ke kò jòn nan, li menm, li kontinye pwodui pwojestewòn, e pou sa, plasenta pral di kò jòn nan sa, e plasenta li menm tou, l ap pwodui anpil pwojestewòn. Donk, kisa k pral rive? Ebyen, lè fetis lan pral devlope, gon bagay ki trè enpòtan, se ke pwojestewòn nan, li menm, li anpeche iteris lan fè kontraksyon. Fò n byen konprann, iteris lan se yon misk li ye. On misk ki nòmalman tou piti, kounye a la gon seri de ti bebe k ap devlope anndan l, Iteris sa pral miltipliye gwosè li, pral gon gwo tansyon sou iteris lan, paske bebe ap grandi andedan iteris lan. E se yon misk ke li ye, li pa renmen sa k ap rive l la, li ta renmen voye bagay sa soti paske l ap fè presyon sou li. Ebyen, pwojestewòn nan jisteman, se youn nan bagay ke li fè, li di iteris lan, piga ou kontrakte. Li ba l entèdiksyon kontrakte. Se youn nan pi gwo travay pwojestewòn nan fè. Donk li anpeche ke misk sa ke yo rele iteris li kontrakte alòske fetis lan ap fè l laji anpil. Ebyen, lè fetis lan ap devlope, li genyen yon pati nan sèvo l ki pral devlope tou avè l, e lè pati nan sèvo sa rive a yon sèten degre, li pral kòmanse sekrete de òmòn li menm tou, m ap pale de ipotalamis ki nan sèvo fetis lan, ipotalamis lan pral sekrete yon premye òmòn. Men sa fèt sèlman lè fetis lan rive nan yon degre de devlopman. E premye òmòn sa a, li pral deklannche yon pakèt reyaksyon ki pral jis rive a mizba a. M ka di ke ipotalamis lan pral di ipofiz ki se glann metrès ki nan kò fetis lan, ou mèt leve nan dòmi, nou pare, nou bezwen sòti. Premye sinyal ke ipotalamis sa pral voye bay ipofiz lan, ipofiz li menm li pral voye yon sinyal pa l bay yon glann ke yo rele sirenal ke fetis lan genyen tou. Sirenal la li menm li pral pwodui yon glann ki pral nan san manman an. Brèf, genyen sa nou rele yon kaskad òmonal, sa vle di yon premye ki pral deklannche yon dezyèm, ki pral deklannche yon twazyèm, e finalman, san manman an pral resevwa tou de òmòn, e òmòn sa yo, yo pral di kò jòn nan avèk plasenta a sispann pwodui pwojestewòn. E lè yo pral, lè kaskad sekresyon diferan òmòn sa yo fèt, ebyen, lefèt ke yo di sispann pwodui pwojestewòn, konsekans ki pral gen an, se ke kantite pwojestewòn nan, lè l desann, ebyen, iteris lan pral di, ebyen, entèdiksyon gen lè leve, e iteris lan pral kòmanse kontrakte, e se lè sa tranche an pral fèt e ke mizba a pral deklannche. Mete sou sa, lè premye kontraksyon yo fèt, tèt ti bebe a pral kòmanse ap pouse sou kòl matris lan, sèviks lan, antre matris lan, ki pral deklannche li menm tou yon sinyal nan vajen an ki pral voye de òmòn ki pral rive nan ipofiz, e ipofiz manman an fwa sa, ipofiz manman an pral li menm sekrete yon lòt òmòn ki trè enpòtan, ki rele oksitosin. Oksitosin nan li menm, sa l pral fè, li pral ogmante fòs kontraksyon iteris lan. Se sa k konn rive pafwa ni bèt, ni moun, kote akouchman an kòmanse epi yo wè ke iteris lan pa pouse ase. Epi doktè a pral bay yon piki pituisyen ki se yon oksitosin atifisyèl ke yo prepare pou sa. Nou konn fè l tou avèk bèt. Nou bay piki oksitosin sa pou yon ti jan ede ipofiz manman ki te sipoze bay oksitosin men genlè l pa t bay ase, epi pou nou kapab ogmante fòs kontraksyon yo. Donk, nou redi sa, fetis lan pral kòmanse peze sou kòl iteris lan. Sa pral deklannche sekresyon yon lòt òmòn nan ipofiz manman an ki rele oksitosin e ki pral fè iteris lan kontrakte pi fò. E se konsa ke mizba a fèt. Ann gade reprezantasyon Nimewo 1, depi anvan menm ke vrèman kontraksyon kòmanse, òmòn ke fetis lan li menm li sekrete, li pral pwovoke yon preparasyon kote nou pral wè ke manmèl bèf la, alò m ap plis pale de bèf paske se yo ki konn gen plis pwoblèm nan fè pitit, pa tèlman ni chen, ni kochon, sa pa gen twòp pwoblèm paske pitit yo piti, yo anpil, donk yo sòti pi fasil. Se bèf ki konn gen gwo pwoblèm, menm jan avèk fanm, yo gen yon sèl pitit, pitit sa gwo. Donk, manmèl bèf la gonfle bokou plis ke jan l te ye. Nou pral wè ke bouboun nan tou, vulve lan, li vin yon ti jan gonfle. Epi gon bagay ki pral pase tou, genyen ti glè ki pral kòmanse soti, men nan zòn basen bèt la, ant zo basen an avèk sakròm nan ki pati rèl do bèt la, nou pral wè kankou yon afesman. Se ligaman basen an, zo basen an ki kòmanse lache pou ke hanch yo kapab yon ti jan laji pou bay pasaj. Se ligaman sakwo-syatik lan ki fè ke ou pral wè ke kòmsi tout senti bèt la vin yon ti jan diferan, e tout sa se rezilta òmòn ke fetis lan gentan ap sekrete paske li byen devlope. E sa se yon bagay ki fèt petèt 24 èdtan avan ke vrè tranche yo kòmanse. Donk se siy, e lè sa bèf la pral kòmanse enkyè, chanje konpòtman, bezwen al yon kote pou kont li, se sa, sa vle di li pral fè pitit. E elvè ki konn obsève byen, depi yo wè ke men tete a vin gon sèl gonfle, men bouboun nan vin gonfle, men gon ti glè ki kòmanse soti, epi kòmsi e senti bèt la vin yon ti jan debalanse, ebyen sa a se siy mizba. Lè kounye a la pwojestewòn nan bese sifizaman, donk nou pral gen premye kontraksyon, e premye kontraksyon yo, yo pral ban nimewo 2. Nimewo 2 a, nou pral wè sak yo kòmanse parèt. Premye sak ki pral pase, ki pral parèt, se sak alantoyid lan, ki gen yon likid ki plizoumwen nwa ladan l, ble, se li ki pral premye parèt. Pafwa nou ka wè 2 ti pye bèt la vle parèt dèyè sak la. Donk, lè sa a, an jeneral, bèt la vle kouche, pa toujou, pafwa l ret kanpe. Nimewo 3, bèt la pral kòmanse pouse seryezman. Epi, nou pral gen sa nou rele dilatasyon final. Pòch yo, dezyèm pòch lan gen dwa parèt, sa vle di pòch amyotik lan, amnyòs lan, li gen dwa parèt. Apre sa, nimewo 4, ekspilsyon kòmanse. Donk, pòch yo pral pete. 2 pòch yo pral pete, ni alantoyid, ni amnyòs lan. Epi, 2 ti pye yo soti deyò, yo pral kòmanse parèt. 2 ti pye yo sipoze soti deyò, paske si bèt la fò li nan bon pozisyon. Apre sa, nou ka wè pwent tèt bèt la tou, bouch bèt la. Donk, 2 ti pòch yo, 2 pòch yo chire, ti pye yo parèt, epi ekspilsyon an pral kòmanse tout bon. Tèt la kòmanse soti, e se nan moman sa ke yo konn oblije ede bèt la. Pafwa yo rale pye yo, oubyen yo konn menm mare kòd nan 2 pye yo, epi pou ede bèt la soti. Donk sa pral depann. An Ayiti nou gen mwens pwoblèm ke nan peyi blan, kote bèt yo tèlman ap pwodui anpil, e yo konn gen plis pwoblèm akouchman ke pa nou yo, ki fin yon ti jan pi abitye. Men lè pa egzanp yo kwaze yon gwo towo avèk yon ti gazèl, nou konn gen pwoblèm sa yo. Donk, nou gen de pwoblèm de pozisyon pafwa, olye se 2 pye devan, se 2 pye dèyè, pafwa gon pye ki pa parèt, fò n al chèche li, men sa se yon lòt deba, men fò nou konnen ke nòmalman, pozisyon nòmal la, se 2 ti pye devan avèk tèt la k parèt, ou 2 ti pye dèyè, men le pli souvan 2 ti pye devan. Se li k pi fasil. Mentnan, si gon sèl pye avèk tèt la, la se pwoblèm, paske lòt pye a ki regwoupe ka anpeche bèt la soti, fò gon entèvansyon ki fèt. Donk, nimewo 6, nou genyen bèt la soti, ekspilsyon final la, epi pitit la soti avèk kòdon ki tou kase. Se pa nou ki gen pou nou kase kòdon pou bèf la, li kase nan moman l ap soti, e se apre sa bèt la pral delivre, sa vle di li pral jete tout rès sak yo avèk plasenta a ki te mare. La nou ka wè sou foto sa yo, e premye foto a nou wè e sak ki parèt, ki poko pete. Apre sa, nan dezyèm foto, nou ka wè ke la, tèt la kòmanse parèt, sak yo chire, donk dlo yo jete. Epi ofiramezi, manman an pral pouse pitit li. Pafwa, li konn pouse l pandan li kouche atè, e sa konn rive menm ke yo konn akouche tou kanpe. Nou pral fè yon ti pale kounye a la de pwodiksyon lèt ki lye avèk sistèm repwodiktè, paske depi bèt la fè pitit, fò l gen lèt. Donk manmèl, la n ap gade manmèl yon bèf. Manmèl yon bèf, anfèt, se 4 manmèl. Yo regwoupe, men yo chak yo endepandan youn de lòt, yo byen separe. Men se 4 manmèl. Donk 4 tete byen separe, men regwoupe nan yon ansanm. Donk tankou tout ògàn, manmèl la, li bezwen anpil san, donk nou gen yon atè ki pote san ba li e ki pral ramifye pou ke tout selil yo nèt kapab jwenn san an. Epi nou gen yon venn k ap ranmase, l ap rasanble tout ti venn yo pou pote san sa a retounen nan kè a. E o nivo lenfatik, menm jan tou, nou genyen ramifikasyon k ap rasanble e nou pral genyen yon gangliyon ki devan manmèl la e gen youn dèyè tou ki yo menm pral filtre e lenf lan, jan sa fèt toupatou nan kò a. Donk se sa nou wè nan premye desen, reprezantasyon sa a. Donk nou gen sistèm atè, sistèm sangen avèk sistèm lenfatik. Epi nou genyen, kounye a la, yon lòt kanal, yon seri de lòt kanal paralèl ki yo menm se pral sistèm pwodiksyon lèt la. Avèk de selil ki pral regwoupe ansanm, yo pral resevwa san an pou yo kapab fabrike lèt la apati de nitriman ke san an pral pote ba yo, avèk oksijèn ke yo resevwa tou pou yo travay, e yo pral sekrete lèt ki pral rasanble nan yon seri de ti kanal jistan yo desann nan yon sitèn, e apre sa, yo ka soti nan tete a, sa nou rele treyon. On dezyèm reprezantasyon ki montre apeprè menm bagay. Donk nou wè veso sangen an ki pote san an wouj, pa vre? Ki distribye san an bay estrikti de pwodiksyon lèt lan, selil ki pral sekrete lèt lan, selil sa yo rele l asini, e ki pral rasanble tout lèt sa nan yon sitèn anvan ke yo desann nan tete a ki se treyon. Ann gade l avèk plis detay. Donk, chak boul sa yo ke nou wè yo, se estrikti de pwodiksyon lèt lan. Nou wè genyen yon seri de ti atè ki, menm jan avèk alveyòl pilmonè yo, ki pote san an pou ke tout selil ki fòme e asini ki pwodui lèt la, yo jwenn san an e yo kapab devèse tou dechè pa yo nan sistèm vene. E tout lèt sa pral rasanble ofiramezi dan de kano ki pral regwoupe jiska sitèn nan. La a, nou genyen yon lòt estrikti pou nou remake. Chak estrikti ke yo rele asini, chak estrikti sa yo, yo genyen yon seri de petit fibre miskilè ki antoure yo. Paske pou lèt la ka desann, fòk ke genyen yon kontraksyon de selil miskilè sa yo. Se tankou yon eponj ki plen lèt, men fòk ke gen yon bagay ki peze eponj lan pou ke lèt la kapab desann. E fibre miskilè sa yo, se pa de fib volontè, se de fib lis, e se o nivo sistèm, m ta di, andokrinyen bèf la ke yo pral fè yo kapab kontrakte. Anfèt, sa k pral pwovoke kontraksyon fib miskilè sa yo, se oksitosin. Oksitosin k ap soti jis nan ipofiz bèt la. Kòman sa pral fèt? Ebyen, ti kabrit lan, lè nou konn wè l bay manman kout tèt, anfèt, se yon sinyal ki pral aktive sistèm nève manman an ki resevwa kout tèt la. Sistèm nève sa a, o nivo de, pral pase lòd bay ipofiz lan pou ke ipofiz lan sekrete oksitosin nan. Sinyal la, se pitit lan ki bay li. Bo, bo, m frape vant ou, sa vle di m bezwen tete. Epi nèvezman, manman an pral sekrete, pral fè ipofiz lan sekrete oksitosin. Oksitosin prale nan san manman an, l ap rive jis nan glann mamè lan, e oksitosin nan, menm jan li te pwovoke kontraksyon iteris lan, ebyen oksitosin nan pral pwovoke kontraksyon ti fib miskilè ki antoure, ki vlope asini yo, sètadi estrikti ki pwodui lèt la. E se konsa ke yo menm, yo chak pral resevwa yon kontraksyon ki pral peze yo, epi lèt la pral desann nan kanal pou y ale nan sitèn nan. Sa vle di ke lè yon elvè ap tire yon bèf, gen de bagay ki enpòtan. Premyèman, nou pral wè ke trè souvan, anfen prèske tout tan, anfen nan sistèm an Ayiti, yo mennen pitit lan devan l. Yo kite pitit lan ba l de twa kout tèt, niche manmèl la. Sa se pou pwovoke reyaksyon nèvez lan ki pral fè ke manman an pral sekrete oksitosin nan paske li resevwa yon stimilis, yon demann. E si manman an pa sekrete oksitosin nan, manmèl la ap plen lèt, men ou pap ka tire bèt la. Ou pap ka jwenn lèt paske lèt la pral rete gonfle andedan manmèl la tankou eponj ki gonfle e ou pa ka retire anyen ladan l. Il faut que fib miskilè yo, yo kontrakte. E pou sa, fò yo resevwa oksitosin, e pou oksitosin nan sekrete, fò ke manman an resevwa on demann de pitit li avèk on kout tèt. Oksitosin nan, li gen yon antagonis, sètadi ke si manman an, pa egzanp, resevwa yon strès, strès sa ka pwovoke sekresyon don lòt òmòn ke yo rele adrenalin. Nou konnen, nou konn di lè w gen dechaj adrenalin, lè w tande yon kout zam pati ki ba w anpil fòs pou, ebyen, adrenalin nan, si manman an gen yon bagay ki kontrarye l, ki fè l sekrete adrenalin nan, adrenalin nan pral anpeche oksitosin nan travay. E menm si apre sa manman te gen oksitosin, ebyen lèt la pap desann. Sa enpòtan paske sa ka rive kon agwonòm rive kote de elvè k ap tire bèf yo, bèf yo yon ti jan nève e ou yo eksite, epi toudenkou lèt la pa ka desann. E elvè pral di, a, agwo, ou yon ti jan deranje bèf la, li kenbe lèt la, li pa vle bay lèt la. Efektivman, se pa ke l pa vle bay li, se ke ou te strese l, manman an sekrete adrenalin nan moman an, adrenalin nan vin anpeche oksitosin nan fè travay li, mis yo pa ka kontrakte, lèt la tou ret anndan, li pa ka soti, li pa ka desann. E, donk, tire yon bèt, sa dwe fèt nan kalm, sa dwe fèt nan yon relasyon de konfyans ant moun k ap tire bèt la, de fason aske pa genyen yon move travay ke adrenalin, ki se yon òmòn de strès, ta kapab vin pwovoke paske bèt la vin genyen yon bagay ki kontrarye, ki fè l pè. E se yon mekanism de survie, paske yo remake menm ke gen de bèt sovaj, yo kòmanse fè pitit, e yo resevwa oksitosin k ap fè tranche a vin pi fò, epi toudenkou gen yon tig, yon lyon ki parèt, ebyen, manman pran yon sèl strès, adrenalin nan deklannche, adrenalin nan vin anpeche oksitosin nan travay, epi mizba tou stope la. Sa bay manman tan pou l kouri, pou l al sove yon kote, li pa gen tranche ankò, paske li te tèlman strese, adrenalin nan anpeche oksitosin nan fè travay li. Donk sa konn ede bèt yo sove lè yo t ap fè mizba nan yon move kondisyon e gen yon predatè ki vin atake yo. Ebyen se menm oksitosin sa ki bloke tou avèk menm adrenalin nan, si pandan trèt lan, pandan ke w ap tire yon bèt, vin gen yon strès, epi lèt la pa desann, yo di bèf la kenbe lèt la. Donk, eksplikasyon se ke chak asini genyen yon anvlòp de misk, de fib miskilè, se li yo ki pèmèt, gras a kontraksyon, ke lèt la kapab desann ale nan sitèn nan. Donk, fizyoloji, ke se swa dijestiv, e nou pral retounen sou sa, sou jesyon enèji, anpil bagay nan kò a yo kontwole gras a yon sistèm de kominikasyon ki sistèm nève, sistèm òmonal. Donk, repwodiksyon, gen yon grann konpozant òmonal. La a sèlman nan pwodiksyon lèt, mwen ban nou lis òmòn ki entèveni nan pwodiksyon lèt. Anvan menm bèt la fè pitit, pandan tout jestasyon, ipofiz lan te sekrete yon òmòn ke yo rele pwolaktin. Sa se òmòn ki pi enpòtan ki pèmèt ke gon devlopman de glann mamè lan. Sa vle di ke selil glann mamè yo, pou yo devlope, pou yo grandi, pou tete a gwosi, ebyen, fò yo resevwa mesaj pwolaktin e se ipofiz lan pandan gwosès lan ki pral sekrete pwolaktin ki pral pwovoke devlopman glann mamè lan e ki pral pèmèt ke li vin gen kapasite pou li pwodui lèt. Dezyèm òmòn ki enpòtan, m sot pale de li an lon e an laj, se oksitosin nan. Donk, se li menm ki kontwole l'éjection du lait. Sa vle di pou lèt la desann. E se ipofiz lan tou ki sekrete oksitosin nan. E li sekrete l apre yon stimulation nerveuse. Apre sa, nou gen plizyè lòt òmòn ki jwe yon wòl tou. Menm pwojestewòn nan, li ede nan devlopman manmèl la pandan gwosès lan. Bon, estwojèn yo tou genyen yon ti wòl tou nan devlopman manmèl la. Donk, sa vle di nou gen plizyè òmòn ki ede nan devlopman manmèl la. Men, sa ki vrèman enpòtan pou nou retni, se pwolaktin nan. Donk, se li ki vini an premye, se li ki pi enpòtan e ki an pi grann kantite. E answit, nou genyen oksitosin nan. Men apre sa, gen plizyè lòt òmòn e ke nou ka wè nan tablo a e nou wè ki pati nan kò a ki fabrike òmòn sa yo. Donk, nou wè ke se ipofiz lan ki fabrike ni pwolaktin ni oksitosin, ki se de òmòn ki pi enpòtan nan devlopman glann mamè lan. Epi apre sa, nou genyen pwojestewòn, estwojèn ki fè yon ti travay tou ki patisipe. E sa, nou konnen deja ke se ovè yo, kò jòn avèk plasenta ki fabrike ni estradyòl ni pwojestewòn. Nan grafik sa, nou wè pwodiksyon lèt la, kòman li fèt. E donk, nan jou 0, sa k rele velaj, se lè bèt la fè pitit. Apati de moman ke l fè pitit, nou pral genyen yon pwodiksyon lèt ki pral ogmante pandan apeprè 2 mwa. Chak jou, l ap pwodui plis lèt, plis lèt, plis lèt, plis lèt. E lè l rive sou dezyèm mwa apeprè, la li pral rive nan nivo maksimòm de pwodiksyon, epi lantman li pral kòmanse bese chak jou. Men pandan tan sa tou, bèf la li menm ap grandi, l ap kòmanse devlope abitid pou li kapab manje lòt bagay, e ofiramezi l ap bezwen mwens lèt, mwens lèt, mwens lèt. E nòmalman, si nou te kwaze bèt sa apre 3 mwa ke l te fè pitit, sou twazyèm mwa, se sa ki objektif lan, yon fason pou ke bèf la ka gen yon pitit 12 mwa apre premye mizba a, sa vle di 3 mwa repo plis 9 mwa jestasyon fè 12 mwa, ebyen, nou pral jwenn ke nou ka gen yon laktasyon ki dire jiska 10 mwa. 10 mwa pou kisa? Paske 2 dènye mwa jestasyon, ou pa sipoze tire yon bèf ankò, e fò pitit la tou, li menm li te sevre avan ou rive sou dizyèm mwa jestasyon, paske 2 dènye mwa yo, se yo ki pi enpòtan pou fetis lan. Se la a fetis lan pral genyen 2 tyè nan devlopman li, se nan 2 dènye mwa jestasyon. M ap pale de bèf. Donk li trè enpòtan ke nou stope, swa ke nou sevre bèt la, ou si se tire n ap tire l, ke nou sispann tire l lè bèt la genyen 7 mwa de jestasyon. Donk 7 mwa de jestasyon plis 3 mwa repo, donk 10 mwa de laktasyon. Nou konprann byen? Donk bèt la fè pitit jodi a, li kapab, li pral ogmante pwodiksyon l pandan 2 premye mwa yo, twazyèm mwa ankò nou menm n ap tire l, e men sou twazyèm mwa fò ke bèt la li kapab kwaze pou ke apre sa sou 1 an an tou nou vin genyen yon lòt pitit. Donk sa se dizon koub de pwodiksyon lèt nòmal. Pik lan nou jwenn li sou apeprè 2 mwa. Ann di 2 mo sou repwodiksyon poul yo. Bon, poul yo genyen kèk ti patikilarite. Premyèman, Kòk yo gen testikil yo anndan vant yo, se pa tankou mamifè yo ki gen testikil yo deyò. Bon, afè tanperati, kòk la li menm li pa bezwen bagay konsa. E kòk la pa gen penis, donk nou konnen ke yo menm se klwak ke yo genyen, ki se yon ouvèti ki resevwa ni pipi, ni poupou, ni spèmatozoyid. E si se yon femèl, ni ze a. Donk se yon ouvèti milti-izaj. Donk, kòk la li menm, lè li monte sou poul la, ebyen, se yon bagay ki trè senp, testikil yo anndan vant li, epi spèmatozoyid yo pase pa kanal spèm yo, e yo rive nan klwak la, e li annik depoze yo nan klwak femèl la. Donk, sonje, testikil yo anndan, yo pran kanal spèm yo, epi yo rive nan klwak la. Femèl la, li menm, li gen yon ovè k ap travay. An jeneral, se ovè goch la sèlman k ap travay pou femèl poul yo. E nou pral wè yo, e se la ke ovil yo fabrike, tankou tout femèl. E ovil yo, yo soti nan, nou pral rele yo pou poul yo, menm jan avèk fi ovidik, ki se lekivalan de twonp lan. Epi apre sa, pou ke, e se nan ovidik lan tou ke spèmatozoyid pral rankontre avèk ovil ki nan jòn ze a. Donk, pou n sonje, se ke pou poul yo, pa gen penetrasyon, se yon klwak, e se de klwak yo ki jis kole youn ak lòt. Kanna gen penis, sa diferan, men m t ap pale de poul. Kanna, li menm, li genyen yon penis. Femèl yo, yo kapab kòmanse ponn ze, donk sa vle di ke yo rive nan matirasyon seksyèl, donk aj repwodiksyon sou anviwon 5 mwa. Donk 20 semèn pou poul yo. E poul pondez, donk, pral kòmanse ban nou ze sou laj sa a. Se yon sèl nan ovè yo ki travay, lòt la atwofye, se ovè gòch lan. Epi poul yo, yo pwodui yon ze chak jou, men pa tout jou yo nèt. Pa egzanp, yo kapab fè 3 oubyen 4 jou ap ponn, epi yo pran yon jou repo. Pafwa yo konn fè 7 jou ap ponn, epi answit yo pran 2 jou repo. Sa a se pou poul pondez yo. Poul k ap fè poul peyi, yo kapab sou plizyè jou yo pral rive ponn jiska yon kantite ze, 20 ze, epi apre sa, yo pral pran repo. Enkibasyon, nou konnen ke poul yo pa gen iteris kote pitit lan pral devlope, se nan yon ze yo pral devlope. Donk, enkibasyon sa, li dire 21 jou. Ann ouvè yon poul. Lè w ouvè yon poul pondez, men sa w wè. Ou wè yon, sa nou rele yon grap ze, k ap, jòn ze k ap fòme. Yo rele l grap folikilè. An jeneral, ou kapab gen jiska 10 gwo jòn ki pare pou pral, ki pral bay yon ze. Donk, grap folikilè sa a, yo sou ovè lan. Se ovè lan menm ki pwodui yo, se la yo ye. E yo genyen pou yo soti ale nan ovidik lan. E ovidik lan li menm, li gen plizyè pati. Li genyen pati ki pral resevwa ovil lan, ki se infundibulum. Nou genyen magnum li menm, ki se kote, anfen, nou pral wè detay yo, e isthme nan pou jis rive nan utérus lan. Nan utérus, alò, magnum nan ki vin apre, se sa l ke nou ka wè, nou pral detaye l plis toutalè. Epi nou genyen la, nan ka poul sa, nou genyen yon ze ki pare, li menm li nan utérus lan, e li gen pou li soti nan klwak la. Kounye a la, si nou detaye l plis, la nou kapab wè nan nivo ovè lan, menm grap folikilè sa, avèk 10 gwo folikil ki pare, plis yon pakèt ti piti ki an rezèv k ap vini tou. Paske pa bliye, se yon poul, si se yon poul pondez, li gen dwa ban nou jiska 300, 320 ze nan yon ane. Donk yon ze prèske chak jou. Nou genyen, donk, tout ovidik lan, ki gen yon pati ki rele magnum nan, ki apeprè de 30 santimèt, e se la ke blan ze a pral fòme e ki pral vlope jòn nan. Epi nou gen ism nan ki li menm, se la yo pral fòme koki a. La nou pa wè l paske li gentan fòme nan iteris lan. Sa se yon ze, gwo boul sa nou wè, se yon ze ki anndan, ki prèt pou soti. Donk, apre iteris, tankou lòt bèt yo, nou gen vajen, epi ze a pral soti nan klwak lan. Yon reprezantasyon grafik pou nou kapab mye konprann pwosesis lan. Donk, o nivo de ovè yo, nou genyen donk yon pakèt ovil k ap prepare, e ovil sa yo, yo mete yo nan yon ti manbràn avèk jòn ze a. Donk sa e premye jou a. Lè li pare, kèlke minit apre, jòn sa a, a tout ovil lan ki ladan l, yo pral pase nan premye pati ovidik lan ke nou rele infundibulum. Ok? Se reseptak la, se sa ki pral resevwa jòn nan. Apre kèlke è de tan, li pral pase nan magnum nan. E se nan magnum nan ke blan an ap fòme, blan ze a ap fòme. E sa pral pran anviwon 3 zè de tan pou ke blan sa fòme, jiskaske finalman li rive nan istm an. Lè rive nan istm an, se la ke manbràn koki yo pral kòmanse fòme e li pral fin fòme nèt nan iteris lan. E la, ze a pare pou li soti nan klwak lan. Tout pwosesis lan, li dire anviwon 26 è de tan. On jounen gen 24 è, donk sa vle di 26 è de tan, li un pti peu plis ke on jounen. Se sa k fè ke finalman nou p ap janm kapab jwenn on ze chak jou, paske chak jou n ap pèdi 2 zèdtan an plis. Ok? Mentnan, si pa genyen kwazman avèk on kòk, ebyen, n ap gen menm pwosesis lan, n ap gen on ze k ap soti, men ovil ki anndan jòn ze sa a, e ovil sa a, li pa t fekonde, donk se yon ze ki steril. Si te genyen kwazman avèk yon kòk, ebyen, spèmatozoyid yo, yo pral monte jis nan nivo infundibulum lan, se la ke yo pral rankontre avèk ovil lan pou ke fekondasyon fèt. Fò ke sa fèt avan ke blan an fèt. Si blan an gentan fèt, spèmatozoyid yo p ap ka jwenn ovil lan. Donk se jis anlè pou yo monte. Men erezman, yo konn viv plizyè jou, yo ka rete la tann, e y ap monte jis anlè pou yo rankontre avèk yon ovil. Yo p ap kapab fekonde l si blan an gentan fòme, e ankò mwens si kokiy a gentan fòme. Bon, ann gade rapidman kòman on ze ye, e nou pral wè sa plis, avèk plis detay nan kou avikilti 2 ki pale de repwodiksyon poul yo, men kanmenm la nou gen yon ti bagay rapid pou moun ki p ap fè kou sa. Donk, nou genyen kokiy lan, ou konnen, ki la pou pwoteje ze a, se la pitit lan pral devlope. Donk, li se yon pwoteksyon. E kokiy la gen yon ti manbràn sou li, trè fen, ki pou anpeche, ki pou pwoteje l kont mikwòb, men ki pou kanmenm kite lè pase. Se sa k fè ke yo pa dwe lave yon ze. Si w lave yon ze, ou pral kraze ti manbràn sa. Se yon ti manbràn trè trè fen, e lè sa, bakteri ka rantre pi pwofondeman anndan ze a. Menm si ze a ta sal, prefere w fè yon ti fwote l tou piti, men pa mete dlo, pa eseye lave l, pa bwose l twò fò, sinon w ap kraze manbràn nan. Kote l ye la, li pwoteje. E se manbràn sa ki anpeche mikwòb yo rantre. E nan pati kokiy lan ki pi laj la, nou genyen yon chambre à air ki fòme. E chambre à air sa, li pral, si ze a pa fekonde, nou pral wè chak jou l ap vin pi laj. Donk, on ze, yo konn teste ze yo konsa, lè yo mete l nan dlo, si w wè ze a, alò si se yon stòk ze ou bezwen konnen si l fre, ou pran youn ladan yo, lage l nan dlo. Si chanm a air a trè laj, sa vle di ke ze sa gen anpil jou l ap flote. Si ze a koule, se ke chanm a air a li trè piti, e donk se yon ze ki pi fre. Donk, nou genyen chanm a è nan tout ze yo, nou konn kase ze, nou konn wè yon espès de ti vwal avèk yon ti pòch, se pou ke fetis lan li kapab respire tou. Bon, nou gen manbràn yo, nou te pale de yo talè a. Gen yon manbràn andedan ki trè fen, ki antoure blan an. Nou genyen jòn nan, e jòn nan se li menm ki plen nouriti pou fetis lan. Donk, li genyen anpil vitamin, li gen anpil mineral, li genyen yon pakèt pwoteyin tou. E se sa k fè ke nou menm nou pral manje ze, se vòlè nou pral vòlè manje yo te prepare pou fetis lan. Se sa nou jwenn nan jòn nan. Men nan blan tou, nou genyen anpil bagay nitritif pou yo. Donk blan an ke nou rele albimen, li genyen anpil dlo, li gen pwoteyin tou, e li gen kèlke mineral tou. Alò jòn nan gen anpil grès tou ki enpòtan, li gen anpil asid gra ki enpòtan pou fetis lan, alòske blan an se li menm ki gen plis pwoteyin. Tou lè de gen pwoteyin, men jòn nan genyen plis grès toujou. Apre sa, nou gen yon ti estrikti ke nou rele chalaz. Yo menm, se yon espès de ti manbràn ki kenbe jòn nan pou ke li rete nan mitan an. Se li ke nou renmen retire lè n ap prepare ze. Anfen, anpil moun renmen retire l. Yo pa renmen bagay sa, li sanble yon ti venn, bagay konsa, yo renmen retire l. Bon, mwen, m pa janm retire l paske m konnen ke li fè pati de ze a, se bagay pou m manje, se pwoteyin li ye. Men, anpil moun, lè y ap prepare ze, yo toujou chèche retire bagay sa, yo di se li ki jèm nan. E pa anyen li ye. On lòt reprezantasyon ki apeprè, pou n kapab wè yon diferaman, on lòt desen. Donk nou gen koki a, pa vre? Nou genyen ti manbràn fen ki pwoteje koki a, m te di nou pou ke mikwòb yo pa rantre. Nou gen chanm a è lan, pa vre, ke nou wè, ke nou te pale sou li talè a. Nou gen blan an, ki gen albimen nan, ki donk ki genyen anpil pwoteyin ladan l. Gen de blan, gen yon blan ki yon ti jan fen, epi gen yon blan ki pi epè. Donk, anfèt, blan an, li gen de pati ladan l. Oke? Nou genyen jòn nan, ki plen pwoteyin, asid gra, grès. Nou genyen jòn nan li menm, li gen yon manbràn ki vlope li, ke yo rele manbràn vitelin. Li pral enpòtan nan devlopman anbriyon, se yon ti pe tankou amnyòs lan pou mamifè yo. Nou ka wè de ti veso sangen, sitou si ze a fètilize, si se yon ze peyi e ke devlopman anbriyon, ebyen nou ka, se la ke nou pral wè kèlke veso sangen ki pral kòmanse devlope, ki pral yo menm temwanye de yon devlopman anbriyonè. Epi, sa moun yo renmen retire, chalaz la, ki yo menm, anfèt, se yon espès de ti kòdon ki kenbe ze jòn nan pou l rete nan mitan, ke mwen menm mwen manje, men ke anpil moun pa renmen manje. Alò, nòmalman pou l ap ponn, epi fò ke li kouve ze a. Li pral kouve ze a pandan 21 jou, men nou konnen ke nou menm lèzòm, nou toujou renmen fè plis lajan. Donk, sa nou pral fè, nou pral konstwi de enkibatè pou kapab fè poul yo kontinye ponn pandan n ap kouve ze yo pou yo. Donk, enkibatè, fò l ka ranplase manman an. Li pral fè, dabò, fò nou pa pral mete yon grenn ze, donk fò nou kapab rasanble anpil ze. E yo konn rasanble dè milye de ze, lè sa yo mete yo nan yon pyès avèk è kondisyone pou rafrechi yo, pou ke enkibasyon pa kòmanse, pou ke anbriyon byen konsève. Se lè yo pral bay chalè, kounye a la ke anbriyon pral devlope. Toutotan l poko jwenn chalè, anbriyon pral yon ti jan friz. Ebyen, yo pral rasanble tout ze sa yo, mete yo nan chanm fwad, e pa twò glase non, yon chanm ki trè fre, yon fason pou kenbe enkibasyon pou l poko kòmanse. Donk, apati di moman ke yo kòmanse, fò yo bay yon chalè trè presi, ki egzakteman menm chalè avèk poul la, kèlke degre de diferans ka fè anbriyon mouri. Donk, sa trè enpòtan, enkibatè yo byen regle. Fò gen yon sèten to dimidite ki byen, byen, byen kontwole tou, pa twò sèk, pa twò imid. Epi, fò ke yo vire ze yo tanzantan pou ke anbriyon pa kole sou yon bò nan koki a. Donk, manman an, li toujou fè sa, li toujou tanzantan ap vire ze yo. Donk, enkibatè yo, yo gen yon mekanism otomatik pou balanse ze yo, yon fason pou yo pa kole. Donk sa se yon ti enkibatè ki ka pwobableman kenbe petèt yon 40, 50 ze. E gen de moun ki fè sa. Nou wè gen yon tank dlo sou yo ki kontwole imidite. Epi li gen yon ti òdinatè ki kontwole tout bagay, tanperati, e imidite, epi mouvman an tou. Nou kapab wè e gen de enkibatè ki endistriyèl. Sa se yon enkibatè ke Haiti Broilers te genyen, ki pran de milye de milye de ze e ki fè ke yo te konn vann ti pousen. Donk, ze sa yo, yo pwodui dan de fèm ki genyen poul avèk kòk e yo ranmase ze fètil yo, piske yo gen kòk, tout ze yo fètil. Yo mete yo nan yon sal avèk è kondisyone pou yo enkibasyon pa kòmanse. Epi yo monte avyon, e lè yo resevwa yo, yo mete yo tout nan enkibatè, gwo enkibatè sa, e nou wè yo panche, se chanje yo pral chanje pozisyon, se vire yo pral vire ze yo. Donk, m t ap vizite enkibatè sa. Malerezman, enkibatè sa fèmen kounye an la akoz de sitiyasyon peyi a. E sa pèmèt ke menm jou a, tout ti pousen yo fèt menm jou, yo kale ansanm, apre 21 jou, epi yo kapab vann yo konsa. Donk, nou fini avèk pati nimewo 3 nan sistèm repwodiktè an.